pa wè, bon, ou pa wè dènye sanksyon sa yo, se yon ekip sanksyon blòf. Si m tande anbasadè ameriken an Okap ki di yo gen prèv ke Michel Martelly te nan trafik ilisit dwòg, ke Michel Martelly te nan money laundry. Bon, yo gen prèv osi solid ke yo pa fè arete l, yo pa rele l. Depi kilè Etazini t ap tolere yon moun sou teritwa l ki pa ameriken pou fè yon bagay konsa pou yo pa ta rele l, pou yo omwen depòte l? Ou pa tande IRS fè anyen, bagay revni Etazini an pa fè anyen, ou pa tande depatman jistis fè anyen. Donk ou tou wè se yon blòf. Y ap pase tout moun nan tenten, menm jan yo pase tout moun nan tenten avèk ankèt sou lanmò prezidan Jovenel. Blan an parèt la, li di w tout nèg nou te site nan lanmò prezidan Jovenel, li pran l al Etazini avè yo. Aprè de twa mwa, w tande Solaj nan lari, tout nèg nan lari, y ap banbile. Yo kraze ankèt la. Jodi a, yo vin ann Ayiti tou pou yo detounen pèp la de fokis de bagay, paske yo pa vle aksepte ke yo fè peyi a anpil tò nan dènye chwa ke yo fè a. Depi lè yo pran 9 moun ki pral dirije peyi a, 9 prezidan.